Sa w gen la, ou pa bezwen kouri. Ou menm ankò? Ou pa bezwen kouri. E kote m vini? Sa w vin fè kote m ankò? Ou pa bezwen kouri, ou mèt kanpe, sa w gen w ap kouri a? Sa w gen w ap kouri a? Bon, e kote m vini w ap kouri? Kote m vini, sa w vin fè kote m? Wi, e kote m vini. Ou wè la? M kòmanse pa ka wè w devan je m ankò. Kòman w pa ka wè m devan je w ankò? Ou tande sa m di a wi, m kòmanse pa ka wè w. Ou fin pran frè m nan kounya ou bezwen m Ki radòt fin pran frè w ap pale m la? Di m kisa pou m fè pou m ka jwenn frè m nan ankò non. Ou bezwen frè w la? Wi. Ou wè si w bezwen frè w la vre, ak yon sèl kondisyon, w ap aksepte al avè l. Kòman al avè w la? Ki bò ou mete l? Bon m pa konn kote w al avè l kounya m pral aksepte al avè w. E pa m di w m ap mennen w? Ki bò w ap mennen m? M ap mennen w kot frè w la ye a, ou pa dakò? M pa dakò. M pa dakò. M bezwen wè l vre men m pa konn kote w mennen l lan, m pa prale. Men nou prale sou sa. Vin jwenn mwen. Bon, si m te vle pran l la, kouri l kouri a la te ka fè m pa pran l? Adje. Konnen l pa konn a kiyès li annafè la wi. Bon, ti kouri l fè a la te ka fè m pa pran l? Sa m wè pou ou, ou mèt poze w. Ann fè yon ti kanpe la. Bon, Bensia, ki mòd stipidite sa w t ap fè talè a la? Kisa m fè la? Jis ou wè m kanpe, m ap pale avèk yon moun, ou pa vle m pale ansanm avè l. Poukisa? Kounye a la w pa wont pou w di m ou kanpe ap pale avèk yon moun? Kot moun nan? Oh, ou pa te ti gason an? A yon moun ou t ap pale la? Wi, yon moun li ye. Mwen m panse w te konn valè tèt ou menm. Kòman sa? Franchman, m pa konprann jan w reyaji talè a menm. Ou pa sanble a Bensia mezanmi an. Di m non, ou pa renmen fòm tèt ou? Mwen pa renmen moun nan pou ou chè. E, e se de ti gason sa m t ap pale w avan yè lan wi. Kisa? Li menm, lè m t ap di l kanpe m, li kwaze m, l ap di m pil pawòl yo. Mwen m panse w moun serye l te ye. Depi w di m tout sa w di m, m dakò ansanm avè w. Bon. Ou genlè fache pou sa m te fè a. Non, pa tèlman non. M jis cool. Jis m p ap rete non, m gon bagay m pral regle pi devan. M konnen w p ap fache avè m. Ebyen ale non. N a pale yon lòt fwa? Dakò. Dakò. Kounya la, sa manzè te panse? Kisa manzè te panse? Kounya la, bon ti grenn sa la m ta kite l nan men l? Nan menm pou ti gason sa e ti grenn nèg sa, janm wè nèg sa anfòm ni fre a la, nan chodyè m pou l kwit. Sa m pap bal legen menm, fòm pran nèg sa cheri. Kounye a mwen ki ta pou mande w kote w soti, w ap mande m kote m soti. Mwen konnen m sot kay ti zanmi m yo la, yo menm k ap ede m fè rechèch pou m wè si m a jwenn sa. Yo k ap ede w fè rechèch? Kounye a vire tounen w pran lari, pran pòz w ap fè rechèch. Ou ka regle lòt afè yo tou. Avan sa w ap prezante w, Neyou se Jimmy, Jimmy se Neyou, Love se Jimmy, Jimmy se Love. Enchante madam. M kontan rekonèt ou wi. Ok, mwen menm tou wi. Mwen menm tou m kontan rekonèt ou osi. An palan de sa, w ap pede mache tout ason di m ou konnen w pa konn sa k gen atè a la. Sa k gen la menm sè m, esplike m non. Sa k gen la? M sot kwaze a papa m nan kay la la. Li di m konsa l konn kot Roro ye. Oh! Papa m konn kot Roro ye? Wi. Kòman l fè konnen? Oh hey! Priyè l yo pa fèt anven? Pandan papa m ap mache, epi tou espri a plane devan l. Oh oh! Espri a pale avè l, li di se nan men l Roro ye, kòman l t ap pede chache Roro konsa? Ki bagay? Sa l fè nan ka sa menm? Sa l di? Oh! Papa m di konsa, li tonbe, rele le sang de Jésus tonbe, dyab, dyab la ap fè yon pakèt makak devan l, li pa ka konprann. M konnen l ap chase, li fò nan levanjil li, m konnen l ap bagay demon sa. Kounye a la, e pye mòn ou papa m ap pran la. E ou menm w ap mache avèk zanmi w. Men si e papa m wè l, si papa m ta vin avè l, m t ap kontan anpil wi dèske m gen kèk jou m pa wè frè m nan. E pa wè l ou pa wè l non. Espri a vin di l e nan men w ye. Ebyen, fò n fè yon bagay avèk espri sa. Fò n fè yon fè ansanm avèk espri sa. Espri a di nan men li ye. Bon, mwen menm si m te jwenn espri sa, e mwen t konn sa m ta fè. M t ap tèlman kalonnen nan wòch anfen. Ou ta kalonnen nan wòch. Pa m di pandan l ap aplike le sang de Jésus. Epi l ouvè je l li pa wè anyen. Oh oh, li disparèt. W ap konn jòj. Mwen menm papa, mwen m pa espri, m pa ka goumen a espri. Sèlman, se lapriyè pou m lapriyè. Ebyen, kòm li di e nan men li ye, n ap vin, n ap lapriyè plis. Nou pral nan jèn plis pou n kapab jwenn yon solisyon ansanm avèk bagay sa, fò nou jwenn li. Ou pral nan jèn nan? Non, y ap ede m, y ap ede m chèche frè m nan. Fò m al lakay yo, e yo menm k ap ede m, e yo menm ki kenbe m kamarad pandan m gen pwoblèm nan la. M pa gen pèsòn. Se sa. Oh Fani, sa k pase w la, ki jan w fè nan eta sa? Avrè, pandan m kanpe a ti frè m nan, gon dam ki vin parèt, l ap poze nou anpil kesyon, lè l wè nou pa aksepte a sa l di yo, l annik rete m rete, m wè m pa wè yo, li disparèt a ti frè m nan. Dam nan w pa konnen l? M pa konnen l non. Pandan w ap di sa la, m sonje avanyè, pandan m kanpe pi ba la, bon mwen m pa sonje nan ki lè l te ye, epi m ap ekri, pandan m ap ekri a mennaj mwen konsa, epi m wè gon moun, m pa konn kote l soti, yon bèl demwazèl, nan sot tonbe devan m nan, tonbe karese m, bagay mwen se bon Bondye ki fè m gen bon konesans sou mwen, ki fè m soti, m pa kitan kite l bagay mwen, paske m pa konn sa k t ap pase, menm jan. Yo pran ti fòl ou pa m se pa konsa yo t ap pran m tou? M pa konnen, gen dwa e menm demwazèl sa tou. Paske on jèn ti dam. Ebyen poutèt sa kounye a w nan eta sa? Wi, paske m pa konn kote l ye. Tou dènyeman la, demwazèl la vin ap di m on bann bagay ankò, l ap fè m pè. Hum, pwoblèm. Men ou pa ka ret nan lari a non, eta sa. Bon, m pa gen moun lakay la, mwen m sèl lotbò a, m pa ka ret lotbò a. Men mwen m dat m pa wè w, mwen m panse pati ou pati, ou pap ka ret nan lari a baz. Hum, enben m pa gen kote pou m ale non, m pap ret lakay la pou kò m. Enben ann ale pou n al chanje rad sou ou epi w al ret lakay la. Ti benn sa ap fèt. Eben ou konnen patnè m nèg poze la. Poze men. E ou konn sa pou n fè. Ou konnen men tout bagay ok. Kòman aktivite w ye menn? Monchè ou konn. Ebyen ou nèg poze frè m. Ebyen sa pou n fè. Frè gwo nèg. Ki bò sa monchè? N ap distrè nou. Kòman aktivite w ye frè? Ou konnen, n ap panse. Ok menn. Epa Junior ap eksplike m menn men kòman espri pran Roro menn. Espri pran Roro. Wi menn, sa w konprann de bagay sa? Ebyen bon bon, èske mwen m pa t di w sa deja? Yeah, ou te di m, ou te di m li mouri menn, men w pa t di m se bagay espri. Monchè, tout sa ka la. Bon, patnè m nan m te voye l vre. Misye vin di m li tiye l. Men w konnen m pa t wè. Sa ka rive l tiye l tout bon, epi poutan se yon espri ki pran l, men w pa janm konn kòman bagay la ye. Paske m pa t wè mwen menm. Ok men, men m panse lè w di m ou mouri, sa vle di se de pawòl kounya, Jini di m se espri, ou menm ou di m se mouri l mouri, m vin pa ka konprann nan de bagay sa yo kisa ki bon menm. Enben sa k bon la e sa m di w la menn. Epi tou menn, bay espri w ap di a la, gen dwa e zanmi m nan wi menn. Li gen dwa pa ka ale epi l voye yon espri al pran w. M eseye konprann sa w di a wi menn, m eseye konprann. Bon nan ka sa a menn, sa n ap fè? Enben se jan w wè m di w la wi. Nenpòt kèl fason, fè yon jan rejwenn Jini epi bay nouvèl la, fè l konnen Roro mouri. Pa gen pwoblèm non menn, ou konnen misyon nou an se konsa pou n pase l. Ebyen, pa gen cho non menn. N ap jere tout bagay wi. Degaje w menn. Se sèl sa k pou fè nou bon wi. Yep. Non, n ap bon menn. N ap bon. Ebyen, pa gen pwoblèm. Depi w wè m kwè nan ou ke w ap bon. Mwen menm tou m kwè nan ou. Ok zanmi m, se te yon plezi. Fè yon jan vin jwenn Jini, ba l randevou epi gaye nouvèl la fè konnen Roro mouri. Dakò patnè m. Epi tout bagay ap mache. Ok frè m. Ebyen ok patnè m. Ey. Bon, Ludmilla, se sa. A depi lè w al dèyè m nan w di m ou gon bagay pou di m ou pa janm di m li. Tan pase ou pa janm di m li. Jodi a m gen tan, m ta swete w di m sa w te gen pou di m nan. Men se sa, bagay sa yo se long istwa. Malgre se long istwa, m pa ka pa eksplike w. Deja sè m deja, ou deja san m, nenpòt jan sa ye, fò m eksplike w sa kanmenm. Brèf, ou konnen, m te bliye di w sa tou. M gon ti patnè m avè l ki rele Roro. Men fanmi l se yon fanmi kretyèn, bagay sa yo, nou ansanm, nou gen plizyè tan depi n ansanm. Epi yon jou, m deside chita avè l, epi n ap pale, epi l ap eksplike m, li te gen yon jounen nou te gen pou n te fè nan moman an. Epi pou m wè yon dam parèt, li vin chita sou li, l ap bo l. Sa w fè? Sa se bagay ki trè biza. Sa w fè, w pa fè l anyen? Jou sa, non, m te fache, tou sa, apre sa. Kòman w te fache a? Ou pa ka di m ou te fache pou gon yon nèg w ap ou chita w ap pale avè l, yon fanm parèt l ap karese l ou pa fè l anyen? Men li pa t wè moun nan. Li pa t wè l. Apre sa m te vin eseye konprann li, paske li pa t wè moun nan. Epi, Lè m ap vin konnen moun sa k t ap pede chita sou li a se yon espri l ye. Kòmsi se yon espri ki vle gache relasyon mwen ansanm avè l. M panse dènyèman lè w te fè pil tan kanpe bò lari an, lè m te di w konsa m ap vin chèche w la. Nan moman sa a, pandan m fin pale nan telefòn avè w la, gen yon dam. M di w menm espri ke m te wè l ki t ap bo l la, se li menm ankò ki vin kanpe devan m nan ankò. Epi lè m kouri, gen yon lòt ki vin bare m pi devan ankò. Lè m tounen pou m ale, menm espri a ankò bagay, l ap di m piga m chache l. Men pou m byen di w, pou m byen di w, nou pral gen plis, Roro pral gen plizyè jou tou depi l disparèt. Nou pa janm wè l. Sa vle di nou pa al nan lapolis, anyen, nou pa. Nou al tout kote sa yo. Sa w te fè m te pral nan Night Love la pa ase toujou? E pa mwen k rele w? Sa w te bezwen nan raple m fè. Chita. Kòman w di m chita? M chita. Ou pa menm salye mwen, mwen pa salye w. Bon, wè m sou wout mwen, ou rele m epi w di sa. Bon, w vin jwenn mwen chita. Bon, m deja pa menm gen bèl lè avè w deja epi w ap di sa. Sa m gen avè w? Sa w te fè m te pran nan chòd la te fè m mal anpil wi. M pa t fè w anyen non. Ou menm ki w pa t fè m anyen, men ou te fè m yon gwo bagay. An pasan, ou di m chita la, poukisa w fè m chita la? Oh, m pa ka di w chita? Men, si w pap di m yon bagay, di m ale. Paske m gen yon bagay pou m di w ki fè m di m chita. Enben, di m li non. Kisa nou fè menm? Nou pa pot plent nan lapolis anyen menm, nou pa fè anyen? Nou fè tout sa yo, nou fè tout demach, anyen pa reyisi. Paran n yo chache l tout kote, toupatou. Se tou dènyèman m di w lè m ta pral chèche w la m di w espri a wè m, l ap di m wi, piga m fè tèt cho dèyè Roro, si m chache Roro se mwen k ap wè l, yon pakèt radòt. Bagay sa, m pa ka konprann bagay sa. Bon, ou pa rele gran paran, nou pa fè anyen paske jan w ap di m nan la bagay sa pa senp. Kisa yo fè? Priye, paske fanmi an se yon fanmi kretyèn li ye. Se priye. Bon m di w yon bagay. W ap tande m? Wi. Kisa w jwenn nan Nash Love? Men m twouve kesyon sa twò dwòl pou poze m kesyon sa. Mwen m pa wè pou kisa w renmen l la non mwen. Men w pa bezwen konn pou kisa ke m renmen l tou. Oh, poukisa w ap rape m konsa? Machè, si w gen yon bagay pou di m, di m li pou m ale. M pral di w yon bagay men m pa vle pou l deranje w. Ou mèt di m li, m pa kwè l ap deranje m non. Lè m t ap pale ansanm avè w lan, ou pa t wè m te demoutre w yon siy? Ou pa t santi sa? Bon, m di w te fè m santi ke m renmen w. Ou renmen m? Ou kwè Nice Love se zanmi w? Men l pa manman m. Epi tou pa renmen ansanm avè l tou non. Enben sè m, nan ka sa mwen m pa ka di w anyen ankò non. Mwen m pa konn sa m ap fè ankò non mwen menm. Tout sa m fè, anyen pa reyisi. M oblije bay vag. M ap tann Bondye, epi kisa ankò? Dat m te lòt bò a tou, ou pa t janm rele m pou te rakonte m anyen tou. M pa vle pou te enkyèt avèk bagay sa yo, ou konnen. Gen de bagay k ap pase nan vi m, malgre se sè m ou ye, m pa gen dwa eksplike w li, oke? Sa relasyon mwen ak ou, sa se bagay ki ret pèsonèl mwen Men konnen tou ou pa ka fè m sekrè. M pa fè w sekrè, si m te fè w sekrè èske m t ap janm di w non m pa fè w sekrè? Antouka sista ann ale tande, ou t ap fè pil pale anpil la. Bon, mwen te kwè Nice Love se zanmi w, m panse ke gen bagay ou pa ta sipoze fè l. Kòman sa? Li pa mennaj ou non. Epi tou l pa renmen w tou non. E mwen menm ki renmen w. Sa k di l pa renmen m? Oh, m konn tout vi prive l tou wi. Epi tou pa bezwen vin sipliye m la, pa vin sipliye m la, Nachlove pa renmen w, w ap vin di pou m al pale ansanm avè l pou ou, sa m pral di l? Bonswa m di w mezanmi. Bonswa. Ou kwè w pat vle m pale a Ricardo, ou pat vle wè Ricardo. Kijan w fè tèt an tèt an tèt a tèt avè l konsa? E sa m ap di w lan wi. E kounya w wè kòman nèg sa ye? E soumoun li soumoun, li wè m chita la, pase l ap pase wi, wè l vin kote m nan la. L ap vin ban m pawòl la. Bon, epa w gade nou jis souke tèt ou. Sa w vle di la? Li pa ta ka pale non. Li pa ta ka pale paske l gentan wè l antò. Men m pa antò, m jis te, pandan m ap pase la, m wè w chita la, m apwoche w pou m ka di w pa ka Nash Love pou mwen. Ton koken. Franchman, m pa ka konprann nou menm non, nou menm nan. Ban m fè yon ti chita la. Antouka medam mwen, m ap deplase wi la. Oh, e mwen w t ap tann vini pou deplase? Bon, Benca, di m non pitit, sa k pase? Chita m chita pitit m vin pran repo m. Kounya la ti gason ap pase sou wout li wi, li wè m chita la, li vin mande m lapawòl. Oh pou m al pale ansanm avè Nachline, Nachlove pou li, oh l renmen Nachlove. M di l ou pa renmen l, bon w pa renmen l vre. Epi tou pwoblèm nèg la w menm, li chita kote m nan menm sant li m pa ka pran non. Li gon sant santi kri ou menm. Mwen m pa konn kote w te pase w te jwenn a nèg sa w menm. Kòman kote m pase m jwenn avè l la? Ou kwè m di w e mache m ap mache ti gason an te rele m. M rekonèt ti gason nyanpeti. Epi tou kòman l fè pou l ap di m pou m al pale ansanm avè w pou li a? M pa konnen sa li ka di w sa, l ka mande w yon sèvis men mwen menm m pa konnen sa m konn de ti gason. Pou m byen di w menm konnen m pa konn ki kote l rete nan zòn nan. M pa ba w konsèy sa non. M pa ba w konsèy pou renmen ansanm avèk misye non, paske misye pa bon menm. Talè, avanyè lè m te fin kwaze avè w la, m t ap fè yon ti reflechi. Dènye tan sa yo, m twouve w biza anpil, Vincia. Kòman sa? Si m pa renmen moun nan pou ou, m pa ka di w sa? Non. Kòm ou se zanmi m, m pa kwè si w gen yon bagay ou pral kache m ni kounye a ou ka mete m alèz si w gen yon bagay pou di m mete m alèz. Men m pa gen anyen. M pa gen anyen. Ok, Kado te fè w yon bagay deja, di m non. Non, li pa fè m anyen. Li pa fè m anyen. Men sèlman m pa renmen l pou ou, m pa renmen fason jan l konpòte l lan. Toulèka, mwen menm, e pa ti gason pa fè m yon bagay non. Men se sèm ki pa ale avè l jis m pa ka di w anyen apre sa. Pa rete non m ale. Ebyen ok, yon lòt fwa. Dakò. Dakò cheri. Wouyy mèsi Bondye. Men manzè di konsa li pa renmen fason nèg la. Kounya nèg la se nèg pa m li ye. Wouyy kounya m pral mete plis may. M pral chèche plis teknik. M pa konn kot ti manzè te ka pase pou jwenn nèg sa non. Nèg sa m wè a la. Wouyy. Talè m ap pale ansanm avèk li, se m wè l ap fè ti kapris. Konnen l poko konn a ki fanm li pran la cheri. Jezabèl! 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 Kot bagay la w pot pou mwen an? Oh, kòman w fè konnen m te pote yon bagay pou ou? Mwen menm Jezabèl, mwen di w kote bagay la w pot pou mwen an. Antouka li la. Kote l? E mande m mande w, li la? Kote l? Mwen menm Jezabèl, mwen di w kote l? Bon w konn tout bagay deja epi w ap mande m kote l ankò? A? W ap teste m? W ap teste m? Ou pote yon bagay pou mwen m di w bon w ap teste m? Ebyen oke. Men w konn tout bagay deja, m gentan konnen yo.